Yeah, mezanmi. Pa pike fon. Pa pike, pike fon. Pou nou pa jwenn li. Yo genlè fè l plizyè moso. Pandan l di konsa, mwen pa di konsa li. Pandan l te di konsa. Pandan l te di l pa ba wòch yo, e konsa mwen di. Li pa la. Mete bon kane mesye, nou pa enfekte. Non, monchè, ou wè Laplèn, e moun Laplèn ki tiye moun Laplèn. Depi w etranje, ou tiye moun Laplèn, w ap gen pwoblèm. Tout bagay klè. Monchè, m te chita, m te di sa, m te di nèg yo kon bagay y ap fè tout bèl n ap kanpe kont yo. Nèg sa sòt sa ankò. Kanpe devan boutik la, l pran moto a, l pral kay papa l. Lè m gade mwen, m tande pow. Lè m kouri sòti, m te gentan vire m ap monte antre nan boutik la, m tande pow la, m kouri sòti, m vin gade, m wè anpil moun nan lari an. Dirèk pou m fè sa, pou m ap kontwole, tèlman gen moun m pa ka wè. Lè m nan kirye, kirye, m wè reflè mayo a. M di woy! E mari m yo pran. Lè tèt mwen cho, m ap kouri moute. M ap kouri vini, moun kouri rale m, trennen m, di m, Y ap tire w wi, ou wè moun y ap tire anwo a, je yo kagoule. M tounen, m ap sapata, m rele moun, m pa ka jwenn rekonfò, tout moun zòn nan ta parèt. Podyab! Yo pa gen zam pou yo tire a moun yo. Podyab! M ap gad mari m k ap pran lanmò a. Lè polis plèn yo rive, m mande sekou, yo vini yo pran l. Yo lage l pou l desann 2 zè m ap gade. Li kouri, li gade, l ap desann, yo retrennen l ankò. Popilasyon sòti ak gwo zam yo ankò, yo pran l yo antre. Li pase, l ale. Li kite m depi dimanch l ale. Depi dimanch a midi, yo touye mari m Edwin Dieudonné, ti jwèt non l yo rele Papouch. Mèsi. Men kòman nou fè dekouvri kadav li an la? Mèsi. Kòman nou fè dekouvri kadav li a la? Se popilasyon ki di e twòp atò. Twòp atò yo rezi yo mèt pran lanmò. Si Babouchka pa nan afè moun pou l mouri konsa. Se twòp atò yo tout mèt mouri. Yo pral degaje yo chache kadav la yo mèt mouri. Se konsa fò yo dechouke se konsa. Yo mande leta pran moun yo al avè yo paske se yon inosan. Papouch ye! E biznis li konn fè, yo kite l lage m a 2 timoun. Papouch mouri a 39 an daj. Li plen avni. Li plen avni. Li plen avni. Espas tèren yo mèt pran nèt. Mwen di w kite m gade l, m ap gade l, ou pa bezwen. Ou mèt kite m gade l. Ba ou pral gade a, yon bagay ki pap janm sot nan lespri w non. Non, ou mèt kite m gade l, m te gentan wè l. Èske ou vle gade l? M te gentan wè l. Lè yo tap trennen nan deja. Non men kote wè men pa menm wè ou wè la ankò. Se pa nan semityè li ye. Mechan. Lè yo tap trennen nan e pa konsa l te ye. Oh biznis wi l konn fè. Boutik wi l konn fè. Boutik wi l konn fè. Boutik wi l konn fè. Koka kola l konn vann wi. Pwovizyon alimantè wi l konn fè. Ferayè wi l konn fè. Li konn fè timoun li yo. Moun kan yo manje l wi. Ti jèn gason zòn nan wi. Moun kan yo manje l wi. Boutik wi l konn fè. Boutik wi Babouch konn fè. Babouch pa yon gang non. Boutik wi l konn fè. E boutik wi l konn fè. Yo manje l, yo manje l, yo manje l. Retire kadav la rive nan tou yo manje l. Woy! Dimanch 28, 15 mas fè nou 13 an maryaj wi. 15 mas fè nou 13 an maryaj, li mouri 28 mas wi. Woy! 15 mas fè 13 an maryaj, li mouri 28 mas. Yo manje l nan figi m, m ap gade mari m k ap pran lanmò a, m pa ka sove l. M ap gade mari m k ap pran lanmò a wi, m pa ka sove l non. M kanpe devan boutik la m ap gade l wi. Yo lage l l ap kouri desann wi. Lè m gade yo trennen moun kan yo trennen yo antre avè l yo manje l wi. Woy! Edwin, m p ap bliye w cheri. Babouch ou ki tande pitit yo nan men m p ap bliye w. Moun kan yo manje w m p ap bliye w. Boutik li konn fè, boutik li konn fè, boutik li konn fè. Jounalis. Woy, boutik wi l konn fè. Li pa konn fè yon gwa, l pa vòlò, l pa kidnapè, depi l fè 7 è. Nou fèmen l al dòmi. 8 è nou fèmen l al dòmi, lè dimanch la gen griyo kote nou an, nou fèmen a 10 è. Woy! M pa pè. Ou pa ka sot nan espri m non. Woy! Men te gen timoun? Nou gen 2 timoun. Kot timoun sa yo? Yo anwo lakay manman. Yo fin tire mari m, nou oblije moute al kay manman m fèmen pòt la. Ti fi m nan gen 13 an, l ap fè setyèm ane, ti gason m nan gen 7 an. Woy! Men sa w ap mande a leta? M ap mande leta pou yo ede ban m jistis pou kò mari m paske yo touye mari m antanke yon jèn gason ki plen avni pou timoun li yo ki 2 timoun ki mouri a laj de 39 an yo asasine l yo koupe tèt li a 2 zye men chen rale l antre nan sit la l touye l m ap gade devan boutik la. Yo rale l, yo trennen l, yo manje l. José Pierre Louis ankò, direktè primati. Woy! Woy! M di yo manje l, bon yo koupe tèt li, yo fè kòmsi yo se manje l, yo koupe tèt li. Edwin Dieudonné men ti jwèt non l depi lè l fèt yo rele l Papouch. Li se yon ti jèn ki leve nan zòn anba galèt Grefen. Li se yon biznisman, boutik li a rele Relax de la Courtoisie, Lakouwòn rekonèt li, Bwana rekonèt li antanke yon biznisman paske biznis li fè. Li pa konn afè mwen avèk li fè ferayè. Men vrèman aktivite li regle l fè biznis. Mwen menm mwen se madanm li, m gen 2 timoun avè l. Depi m marye an 2008, nou fè biznis depi isi a depi an 2007. Papouch se biznis li toujou fè, li pa konn fè anyen. Sof ke Papouch nan zòn nan, moun yo vin, sit la vin jwenn nou nan zòn nan. Moun sit yo konn vin achte nan men nou pa kès pou y al vann lakay yo. M pa kwè ke jounen jodi an pou Papouch ap pase nan lari an devan sit la antanke antreprenè k ap deloje yon zòn pou l antan l ap pase l pa nan anyen moun pou yo chwazi yo nik tire l epi yo trennen l pandan m ap gade yo trennen l. Pil moun nan kan yo mwen menm mwen tou ap viv li m ap viv sa a de zye m pandan yo fin tire l lè m gade m wè E chen sòti nan lari yon gwo zam li nan menn epi yo trennen papouch yo antre anndan avèl dirèk map mande sekou rele pènye pènye gentan fè entèvansyon an vini yo pranl yo sòti avèl menl gentan pran anpil kou li pran katouch li paka kouri vrèman poul ta desann yo fè yon va sou pènye ankò ak gwo zam nan men yo lou nou menm popilasyon nan anba nap gade devan boutik mwen an nou paka rive pre yo retrennen ankò yo antre nan sit la avèl yo fèl pase règ peripesil yo menm arive koupe tèt li kounya e kadav la m jwenn nan yon tou la yap degaje yo de antere poum te ka lage l nan yon vye sèkèy. Tizo. Non monchè, ou wè laplèn, e moun laplèn ki touye moun laplèn. Depi w etranje ou touye moun laplèn w ap gen pwoblèm. Tout bagay klè. Monchè m te chita m te di w sa, m te di w nèg yo gon bagay y ap fè tout plèn nan ap kanpe kont yo. Pa pike fon. Pa pike fon. Pou nou pa jwenn li. Yo genlè fèl plizyè moso. Pandan l di konsa mwen fò di e konsa li ye. Pandan l te di e konsa. Pandan l te di l pa ba wòch yo e konsa mwen di. Li pa la. Mete bon kay mesye nou pa enfekte. Pierre Dieudonné, se madam Edwins Dieudonné. Se elèv ki mouri. Nan maten deba tou, l al fè seri de entèvansyon. But kounya la, nou jwenn li bò pye mò a, bò pye kadav la menm. Kote misye, ou a jwenn li? Nou pa jwenn misye. Met kat la atè a pandan sitwayen ap pale. Oubyen moun kenbe kat la pandan sitwayen ap pale. Nou wè wap bwote pandan ou ta sipoze lakay ou pou chita. Nou te ane sa kwè, mwa de avril la kwè fè nou 11 an la. Depi Oriyèn te vin pran nou, li vin mete nou la, nou pa te konnen tè a, se jis djobè li te pran nou, yo te vin mete nou la. Men depi nou rive nan sèten tan, N ap pran kout wòch, n ap pran kout wòch, n ap pran kout manchèt, n ap pran kout bal. Kounye a la, moun yo, yo ta di nou pran bagay yo. Yo pa ta kraze. Yon malere, men mari m sot gen 3 mwa mouri. Yo pa ta kraze yo, m ta jwenn yo. M gon kabann m achte pou 12 000 dola. M pèdi kabann nan men m kite yo pa kite yo krabinen m nèt. Pa kite yon ti koukou pou mwen. Yo ta ka di nou sòti, men se pa nou ki te vin mete tèt nou la. Yo pa ta bezwen kraze afè nou. Nou pa konn sa ki fèt la, mwen menm se yon granmoun mwen ye, m 60 ane, m pa konn sa ki fèt la, sa k pa fèt. E se mwen tèlman se yon moun ki kapon, m tande eko se kouri m kouri. M pa konn kòman bagay yo te deside, kòman yo pa deside, menm devan Sent Solèy. M pa konn kòman bagay yo deside mezanmi. Èske nou pa rive idantifye ki tip de moun ki ta fè jan de bagay sa yo? M pa konnen, mwen menm se jis bò anwo isi. Men mwen depi m tande eko m kouri. M pa konn kòman bagay la pase, kòman li pa pase. Se moun ki te nan kay la ki pou pale sa ki te pase a, nou menm nou pa konn. Ou pa gen pitit? M pa gen pitit isi a. Se sèl ou menm ki t ap viv nan kay la? Se sèl mwen menm ki t ap viv a mesye a, mesye a mouri. Kisa w ap di a leta? Sa m ap di a leta, se li ki tay deplase nou, se li ki konn sa l ap fè avè nou. Men yo lage nou nan lari, nou pèdi tout afè nou. Pito yo te ban nou bagay yo, yo pa te kraze yo, paske e pa nou menm ki konnen bagay yo. E pa nou menm ki. Jounen jodi a, nou beni non Bondye pou yo, nou di yo mèsi. Mesye yo, mesye yo, nou di yo mèsi bokou. E si y ap koute nou, nou di yo mèsi anpil paske yo ban nou ti chans pou nou sove. Pou nou sove timoun nou yo, pou nou sove kèk grenn bagay. Paske nou wè, nou pa gen otorite pou dat n ap soufri la. Nou bouke pale, nou bouke voye mesaj, nou tout sou rezo sosyo, pa janm gen anyen ki fèt. Men jounen jodi a, aprè tout pil moun ki fin mouri, timoun nou yo malad nan men nou, nou lage de bra balanse, men mesye yo, ak tout bon san fwa yo, yo ban nou yon ti chans, yo di nou nou mèt pran bagay nou. Men depi kilè n ap viv sitiyasyon sa la? Sa gen plis ke 3 zan depi nou ap viktim la konsa. Sa gen plis ke 3 zan moun ap mouri la. Men kisa w ap mande menm a leta? Mwen m pap mande leta anyen, m beni non Bondye, m di Bondye mèsi paske l te ban m 3 timoun piti, mwen gen lavi, men mari mwen, mari m gen lavi, pitit mwen yo gen lavi, m di Bondye mèsi. Bondye k konn pran swen nou, Bondye ap toujou pran swen nou. Paske lè yo t ap leve nou pou yo te vin mete nou la, yo te di nou konsa, yo ban nou ti chèltè sa, li pa ka kenbe dlo, li pa yon bagay ki sipòtab. Aprè 3 zan, y ap konstwi yon lòt mezon pou nou. Men depi lè yo fin lage nou la, nou abandone, nou pa janm wè pèsòn, nou pa janm gen sekou pèsòn. Nan ki zòn, nan ki zòn yo te leve nou? Yo te leve nou Boudon, yo te leve nou Boudon, Dyobèl, nan ravin nan yo te leve nou. Yo te di nou y ap vin mete nou kote, malgre nou pa t vle ale paske nou pa t konn kote a, yo pale avè nou, yo sansibilize nou, yo pale avèk nou, yo di nou kote y ap mete nou an se yon bon kote, nou alabri, y ap ban nou yon chèltè, yo gen tèren foutbòl yo mete pou nou, tèren baskèt, nou gen dlo, tout bagay, nou ap anpè. Enben nou vini vrèman okòmansman, nou te byen, men aprè nou gen plis ke 3 zan la n ap soufri, n ap soufri, nou pa konn pou ki rezon ant moun deyò e moun anndan ki gen yon lit antre yo. Nou pa janm, nou tout nouvèl nou voye, nou rele laprès, ponyèt moun koupe, ponyèt moun nan lage atè a, timoun nou ap viv bagay yo. Paske te gen moun ki te viktim deja la? Wi, gen anpil moun ki viktim la deja. Konbyen fwa nou menm nou nan sitiyasyon sa a? Toutan nou pa janm anpè, toutan, a nenpòt kèl moman nou pa janm dòmi anpè, nou pa janm ka fonksyone anpè, n ap fè wout pa bwa, wout deyò sa yo la e diwonn pa pou nou menm ditou. Se wout pa bwa n ap fè pou nou sòti, pou nou al dèyè kichòy, mari nou pa ka al travay, sitou pou gason yo, yo vrèman aleka paske yo pa ka al travay. Ou pale ke yo koupe yon ponyèt nou. Wi, yo konnen, kou moun koupe, ponyèt moun koupe, yo konnen, yo konnen wi, paske bagay sa yo toujou, tout medya yo toujou vin la, yo tout sou, bagay sa yo la lontan, se pa jounen jodi an. Moun abitye blese, moun abitye mouri, yo ret atè a la, epi apre yon bon tan, si yo ka vin leve yo, ka vin leve yo, si yo pa ka vin leve yo, enben yo fouye tou, yo mete yo. Antouka nou di mesye yo mèsi, mesye yo ki te vin la sou kan ki nan kont avèk mesye pa nou yo, nou di yo mèsi paske nou wè ke kanmenm yo Bondye beni yo kanmenm. Men lapolis pa vin la pou solisyon avèk sa? Non, non. Okontrè, lè gen gwo tir la, gwo echanj de tir la, lè nou rele, lapolis di yo pa kab vini. Lapolis di yo pa kab vini. Kòman w rele ou menm? Mwen menm se madam Laguerre. Kiyès ki te mete nou nan kan sa a? Ki enstans? OIM avèk Concern ki te leve nou. Ok, mèsi. Fò w rekonekte l de fwa la, si mèt refè l ankò. Men kounye a nou wè tout moun nan zòn nan ap boute, kibò nou prale menm? Espesyalman pou gon kote pou ale? Sa vle di chak moun gen kote pa yo. Sa k pa gen kote pou yo ale, apiye kò w ka yon zanmi. Ou gen pitit? Wi, m gen 3 pitit. Konbyen tan ou gen depi w ap viv nan vilaj sila? M gen 1 an. 1 an? Dakò, mèsi madam. sa nou ta bay sa mwen menm, se nan fèm nou te ye. Epi apre sa kounye a la, lè bagay la vin pase la, nou pa ka Ki sa k pase a menm? Sa k pase? M pa konnen. Sa k pase dimanch la. Non, lè w di sa k pase dimanch la, ki sa k pase? Di nou ki sa k pase. Non, men lè mesye a mouri a. Epi apre sa kounye a la, kay la vin kraze. Yo vin kraze kay. Ok, nou aprann yè e nan radyo e jisteman e gen gwoup bandi k ap teworize nou nan zòn nan, yo fè konnen ke y ap boule kay nou. Boule kay yo, Nou va idantifye moun sa yo? Kounye a n ap debarase la pou nou ka nou ba yo zòn nan epi apre sa nou ka. Men nou di n ap ba yo zòn nan, nou gen kote pou n ale? M pa gen kote pou m ale non, mete m la, m pa konn sa Bondye ap fè pou mwen. Ou son, kòmsi ou son bato san destinasyon nan moman ke n ap pale la? Kòman? Ou son bato san destinasyon, ou pa gen ki bò pou ale? Wi, wi, m pa gen destinasyon. Konbyen tan ou gen depi w ap viv nan zòn sa a? Bon, m pa gen lontan non, m gen 8 mwa la. 8 mwa? Ok, dakò. 3 zan konsa depi nou nan sitiyasyon sa. Paske nou pa t konn ladan yo. Nou pa t janm alète lajistis, lapolis. Nou, lapolis pa fè anyen pou nou. Nou mèt pot rapò, lapolis pa janm fè anyen pou nou. Kounye a la, kisa w pral fè la a? M al mande zanmi kote pou m dòmi ak timoun yo, paske yo p ap choute nou menm. Si w gen yon mesaj ou t ap voye bay Leta, se kisa l t ap ye? Bon, yon kote pou l ta ban mwen m dòmi ak timoun yo, bon ki kote m genyen, bon m de men m de pye, m pa nan travay, m avèk yon timoun papa yo mouri, bon menm manje m pa ka bay timoun yo, m gen 2 timoun. Mèsi. Yo di pou nou debagaje kan. Nou oblije tire kò n, men m pa ka di sa k fè nou tire kò n, nou pa konnen. Debagaje kan, ki bò nou prale? Mwen m poko konn kote m prale, paske yo ban nou yon kote pou n mete bagay nou, men m pa gen kòb pou m fèmen kay, m a 3 timoun, m pa konn sa pou m fè, sa pou m pa fè. Se nan kan ou te abite? Wi, nan kan m te ye, men m pa kò nan kan isit la, paske m al travay chak jou m deyò. Kòman kan sa rele? Tabayisa. Kòman w rele ou menm, madanm? Mwen menm m rele Mata. E men Mata, konbyen timoun ou genyen ki ansanm avèk? M gen 4 timoun ansanm avèk mwen. Papa yo la? Papa yo la, men yo pa bò isit la. Men ou menm menm, jodi a, ou ap deplase, ou ap kite kan. Kòman w santi w ap kite? Bon, sa vrèman ban m tristès. Sa pa fè nou byen. Antanke nou malerèz, nou pa gen anyen nan men nou. Sa pa fè n byen ditou. Nou nan kouri monte, nan kouri desann. Tèt nou cho. Nou wè gen moun tou ki mouri. Wi. Bon, m pa konnen de sa, de lanmò, paske si m vin lwen, m pre isit la, se pi gwo peche. Paske se tande m tande afè lanmò, men m pa ka di w anyen de sa. M pa konn sa k pase nan bagay sa yo menm. Nou pa konn anyen ditou. Yon sèl bagay, mwen menm m pa konn sa pou fè, m pa ka kouri, m pa gen kòb pou li. N ap bote nou ak tout timoun yo ansanm avèk nou, n ap kite zòn nan. E kisa ki koz? Jiska prezan ou menm ou pa gen kote pou w ale paske mwen gen pifò moun k ap di yo pa gen kote pou yo ale nan moman la. Yo kraze kay ou tou? Sa se kite w ap kite kan an la ou menm ou kite kan an la? M pa konnen. Ou pa konnen epi w ap kite kan an? Sa se timoun ou yo? Depi kilè yo t ap viv nan kan an?